Poursuivons notre course avec persévérance. Frè m ak sè m yo, bonjou. Amen. Nou santi nou kontan maten an pou n ap kontinye pousuiv kous nou avèk pèseverans. Nou pa gen lòt kote pou nou pousuiv kous sa, se nan travay Bondye li menm li ba nou pou nou fè a. Nou kapab fè travay pa nou tou wi, men Bondye di w chache premyeman wayòm syèl la avèk jistis li, epi tout lòt bagay yo ap vini aprè. Amen. Nou deja swete w byenveni ansanm avèk nou nan seyans sèvis nou Espri de pwofesi, evenman dè dènye jou, Dènye kriz nan monn la. Amen. Se pou rezon sa n a pral kontinye sonnen twonpèt la, vle pa vle, ou vle tande ou pa vle tande, fò twonpèt sa sone o non de Jezi. La trompette a retenti, écoutez, s'il vous plaît, écoutez. Discernez dans le sommeil, le Seigneur revient. Ô toi qui sommeilles, écoutez, écoutez, viens à te réveiller, le Seigneur revient. Amen, amen, amen. Amen. Wi, la trompette a retenti, nou dwe ekoute pawòl Bondye. Silvouplè. N a pral li nan avèk nou nan Apokalips, Apokalips 19, vèsè 19 a 20. Li di nou, Et je vis la bête et les rois de la terre et leurs armées rassemblés pour faire la guerre à celui qui était assis sur le cheval et à son armée. Et la bête fut brisée, et avec elle le faux prophète qui avait fait devant elle les prodiges, par lesquels il avait séduit ceux qui avaient pris la marque de la bête et adoré son image. Ils furent tous les deux jetés vivants dans l'étang ardent de feu et de soufre. Frè m ak sè m yo, m kwè nou tout konn tande pale de vèsè Apokalips 19, vèsè 19 a 20. Kisa w ka di nou de vèsè sa, frè mwen? Lè ou gen bèt, ou gen wa latè, avèk armies, pou fè lagè avèk ki moun? Moun chita nan cheval, Senyè Jezi Kris, avèk tout moun swiv Jezi, nan espri, nan verite. Bèt ou konnen li Catholic system, and wa latè. Wa latè, pou egzanp, Bill Gates, Jeff Bezos, chèf pou Amazon, 'cause m tande yèswa. Prezidan yo. Right, right. Gran chèf de latè, m tande yèswa, li ap, moun ap bay, like, 5 billion dollars pou Africa, pou fè jaden. But manje li ap manje nan Africa, li ap fake manje. Wow. So moun ap bezwen kraze tè Africa kounya. Chèf pou latè, sa vle di chèf pou latè and bèt ap vini ansanm pou met gè avèk saints, avèk the saint de Dieu, Jezi Kris. And verse 20 di, li pale pou viktwa. And Bondye pran bèt, Bondye pran false prophet, ki moun false prophet? Tout moun swiv legliz Katolik, adore nan dimanch. Amen. Adore nan dimanch, pa vle tande pawòl de Dieu, kenbe commandments Bondye. Bondye pran bèt, false prophet, and tout moun, and excuse me, and Tout moun k ap adore bèt la avèk imaj la. Non, li di, Bondye pran bèt avèk false prophet. Poukisa? 'Cause bèt met tout latè tonbe nan deception and receive mark of the bèt. And imaj, and adore imaj li. And li voye li nan lake de dife. Ils furent tous les deux jetés vivants dans l'étang ardent de feu et de soufre. Amen. Sa vle di lage yo tou vivan anndan dife sa. Wi, so 19 pale pou gè, but verse 20 pale pou viktwa. Amen. Cause apocalypse, konsa nou pale maten, ou ka li apocalypse and di kouraj ti ka. But the liv of apocalypse is a liv of esperance. Amen. And li moutre w ki moun gen viktwa Senyè Jezi Kris gen. Se tankou jan w wè vrèman vre, jan m te di w maten an, m di lè m te piti m konn ap tande pale de liv sa. Lè y ap pale de la bête et son image, de le feu, de ceci, de cela. M toujou konn santi m on ti jan fremi, m di kòman bagay sa yo. Men pandan m ap etidye, m vin ap, Bondye ap ouvè konesans mwen, m vin wè, monchè, liv Apokalips, on moun ou dwe li l. Ou pa dwe pè liv Apokalips, paske se li menm ki, li gen tout, tout Bib la pale verite, wi. Men li menm, li moutre w tout sa ki gen pou pase yo la. Amen. Sa se yon gras. It's a gwo benediction. E tankou m te di maten, ou menm k ap li espri de pwofesi, se yon gras ke Bondye fè w wi. Amen. Pou mout, Bondye, revelation, an anglè is revelation. Revelation signifike tout bagay rive. Bondye moutre w tout bagay rive, sa se yon gras. Amen frè m ak sè m yo. Anben an nou resevwa gras sa. Ou menm maten an la, leve men w pran gras sa, pran gras sa ke Bondye li menm li kapab vide gras sou ou an abondamman. Amen. N a pral kontinye leve frè ak sè nou yo nan priyè dentèsesyon ki se sè Farah Cherizier, frè Dieuvi Rigueur, e sè Wista Gilda, Sè Rose Madeleine Sena, Sè Lucma Marie Carmel, ki malad anpil, ke Bondye kapab fè li gras, e Rosemène osi, e Rose, Sè Sena Ginette, ke Bondye kapab pase nan maladi li osi, Frè Rolph Cicéron, ou menm ki pa tande non w site, ke ou kapab e fè Bondye li menm konfyans nan sa wap mande l la oubyen nan maladi w yo e ke Bondye li menm li kapab pote gerizon pou ou. Nap fèmen zye nou avèk yon atitid reverans pou nou kapab priye le Senyè. Nou di w mèsi Dye Toupisan pou gras ou mizèrikòd ou. Mèsi Senyè pou tout sa w fè pou nou, pou tout sa wap kontinye fè pou nou. Sa w fè pou nou Senyè nou pa gen lò ni lajan pou nou ba ou, men nou vle remèt ou kè nou, nou vle remèt ou nanm nou, panse nou. E pou kapab retire tout sa yo ki pa bon ladan yo, pou kapab netwaye yo, pou kapab rann nou pi e blan kòm lanèj. Amen. Nou sot leve chak frè ak sè nou sa yo nan lapriyè, Senyè. Genyen ladan yo ki twouve yo avèk de maladi ke doktè di yo pa gen gerizon. Genyen ladan yo, Senyè, doktè di yo pap ka fè pitit. Genyen ladan yo, Senyè, doktè di yo, yo pa kapab nan sosyete sa ankò paske yo pa fè pati e fanm ki kapab e zantray yo kapab beni. Senyè, nou konnen se ou menm ki bay. E maten an nou mande ou ke maladi sa yo kapab tonbe o non de Jezi. E nou konnen ke se ou menm ki ap resevwa louranj, onè, egzaltasyon. Ebyen nou kwè nan ou maten an, Senyè ki toupwisan. E chak frè ak moun k ap tande nou sa yo, Senyè, ke ou va pase lakay yo, Senyè, sa ke nou pa site non, nou pa konnen k ap tande nou yo. Sa yo ki malad, ou va pote gerizon. Sa yo ki pa gen mwayen petèt pou fè yon deplasman, Seyè Dye Toupwisan, e pou met ajenou pou priye w, Senyè, ki kokobe, paralize, nou mande w ke ou va pase touche yo, Seyè Dye Toupwisan, ke ou va mete gerizon nan lavi yo. Seyè, beni chak frè ak sè nou yo ki deja fè depa, ki ap mache ansanm avèk ou, Seyè Dye Toupwisan. Ba yo fòs avèk kouraj, paske nou konnen yo kapab jwenn de ti bagay sou wout yo ki kapab fè yo dekouraje, yo kapab jwenn bagay ki pou fè yo pèdi lafwa. Men Senyè, ede yo pou yo kapab konnen ke nan ou menm gen lavi, nan ou menm gen lafwa, nan ou menm gen esperans lavi etènèl. Amen. Beni espri de pwofesi maten an. Beni chak moun k ap tande. Pa kite yo pè pawòl sa yo, Senyè. Pa kite yo di, ah, bagay sa yo, na gen tan pou nou tande yo la. Non, se jodi a menm ki sali a, pou yo kapab aksepte w kòm sovè yo nan lavi yo. O non de Jezi Kris nou priye w. Amèn. Amèn. Frè m ak sè m yo, nou tout konnen nou gen yon liv n ap li ansanm avèk ou ki rele Espri de pwofesi. Nan chapit ke nou rive avèk ou maten an, nou rive nan chapit 10 la. Chapit 10 la li menm nan sesyon an, e li di, La fin de la liberté religieuse aux États-Unis. Fen libète relijye a nan peyi Etazini. Mèsi Senyè pou revelasyon pawòl ou. Beni chak moun k ap tande e beni nou menm k ap pale, Senyè. Ke mesaj twa zanj sa a, ke mesaj E twonpèt sa k ap sone a, Senyè Dye Toupisan, kapab retanti nan zòrèy chak moun, frè ak sè nou yo, Senyè Dye Toupisan, yo kapab mete an pratik e ou va prepare pou yo tann retou. O non de Jezi, amèn. Amèn. La fin de la liberté religieuse aux États-Unis. Lalwa Bondye a, gras aksyon Grasa aksyon Satan pral anile, nan peyi nou an ki pretan se peyi libète, an palan de Etazini. Libète relijyon pral sispann. Deba a pral konsantre sou pwoblèm saba a, ki pral brase lemond antye. Nou jwenn pawòl sa yo nan liv Evanjelizasyon. Yon gwo kriz ap tann pèp Bondye a trè byen bonè. Nasyon nou an pral mande pou tout obsèvans premye jou a kòm yon jou apa pou Bondye. Lè yo fè sa, otorite yo p ap gen okenn pwoblèm pou yo fòse lèzòm aji kontrè ak konsyans yo ak konsyans yo e pou yo obsève jou nasyon an deklare ki se jou saba. Advantis di setyèm jou yo pral oblije goumen pou jou repo setyèm jou a. Otorite Etazini, ansanm ak lòt peyi yo, pral leve nan fyète yo ak pouvwa yo epi fè lalwa pou mete restriksyon sou libète relijyon sa a. Pwotestan Etazini pral lonje men yo sou gwo twou san fon an pou yo kenbe men espirityalis la, Y ap lonje men yo sou gwo twou san fon an pou yo pran men pouvwa women an, anba enfliyans trip inyon sa. Peyi sa pral swiv tras Wòm, pile dwa konsyans endividyèl la. Amèn. Nou jwenn sa nan gran konfli, nan liv Gran Konfli a. Amèn. M pa konnen pou moun ou menm ap tande, men chapit sa, ou section sa, li vrèman lou. Ou pa gen anpil tan nan meditation sa pou pale pou ti bout, ti 3, 4 paragraphs nou li kounya. Cause li lou anpil. Premyèman, tit. Tit di fen religious liberty nan Etazini. That's, pou moun konnen istwa Etazini, li ta, ou pa ta imagine bagay konsa. And ankò, li konfime Ellen G. White vrèman was a prophet pou jou sa. Li prophet pou Bondye. Poukisa? Cause ou wè sa, ou wè sa tou pre. Religious liberty Etazini, li prèske pa egziste ankò. Ou pa ka preche nan lari, ou pa ka pale pou Bondye nan peyi. Timoun pa gen respè pou, like, moun pa bezwen anyen nan Bondye nan peyi sa. Se yon deblozay nèt. Lekòl, m sonje timoun, lekòl, ou gen 10 commandment nan lekòl, di moun pa vle sa nan lekòl. Like, moun pa bezwen anyen ak Bondye Jezi Kris. E ou wè sa. Sa vle di, ou konfime Ellen G. White was a prophet. Kounya ou pral di espri de pwofesi e Ellen G. White se yon fo pwofèt. Baka. Ebyen, mande Bondye padon si w te konn di sa, paske si w di sa, se manti ou bay. E Bondye li menm li pa pran plezi nan moun k ap bay manti. Se sa yo rele fo temwayaj la, wi. Right, and Thessalonians di, pa rayi prophecy. Ou dwe ouvri ou zòrèy. Ou konprann, e pa tout prophecy w ap tann, but ou tande parole de Dieu, ou mèt, ou ka kwè. Li di parole de Dieu nan ajans Satan ap anile Etazini. And ou pa gen religious liberty ankò. Dezyèm paragraf, gran kriz ap tann pèp Bondye, ou konnen sa deja, ou pale sa nan chapit 9. Kounya, toujou, Adventist konnen gran kriz ap tann li, but men, li temporary, 'cause ou li Apocalypse 19, 19 ak 20, ou pale pou gè, but verse 20 pale pou viktwa. So, Adventist pa pè ou pa krent bagay ap rive, 'cause nou konnen deja. Jehovah moutre ou nan liv, and espri prophecy. Sa pou sa nou gen fòs, Adventist gen anpil fòs. So ou pa janm pè bagay ap rive. E yo di w deba a pral konsantre sou pwoblèm saba. Tout sa k ap ki gen pou fèt la la, se sou saba, katriyèm kòmandman. Right. Ou konprann, jou repo. That's gonna be the grand question. E se li menm ki pral souke lemonn antye. And ou pa abitye pou kenbe saba, ou pa wè significance anndan li, ou ap pran mak de bèt. E li di w yon gwo kriz ap tann pèp Bondye a. Trè byen bonè, nasyon nou an pral mande pou tout moun obsève jou a kòm yon jou apa pou Bondye. Premye jou a kòm yon jou apa pou Bondye. Dimanch, right. Ou konprann? Li di w lè yo fè sa, otorite yo p ap gen okenn pwoblèm pou yo fòse lèzòm aji kontrè ak konsyans yo. Right. Sa, ankò, fen pou religious liberty. 'Cause Etazini, nan amendment, ou ka adwe sa w vle anndan conscience ou gen. Conscience ou gen, ou ka adwe sa w vle Etazini. Lè sa ri fini. E sa k fè Bondye li menm li di w, Advantis di setyèm jou yo, yo pral goumen, yo pral oblije goumen pou jou repo setyèm jou sa. Now, ou li nan Apocalypse 19, verse 19, li pale pou bèt, and li pale pou chèf nan latè, ap goumen avèk ki moun? Jezi Kris. And ki moun? Moun kenbe commandments Jehovah. Moun kenbe commandments Jehovah. It's a gwo goumen, la, gwo gè ap fèt, Mr. David. Apocalypse eksplike sa, Ellen G. White konfime sa. Bon, gade yon bèl bagay. E tout goumen sa yo, tout konfizyon sa yo, yo di w, ou konprann, Labib di w, Bondye di w, se li k ap gen batay la. Paske l ap pran tout tankou yon ti sak, epi l lage tout nan letan dife. Nan dife. Right. The bèt and the false prophet. And dragon. 'Cause dragon is the chèf pou bèt and false prophet. Satan, li, tout ap ale nan dife, and tout moun vle, bezwen swiv an Satan, dragon and false prophet ap ale nan dife tou. E nan dènye paragraf la, li di fè nou konprann, li di, Pwotestan Ozetazini yo pral lonje men yo sou gwo tou san fon an pou yo kenbe men espirityalis la. Ki moun Protestants Etazini? False prophet. False prophet nan Apocalypse 19. The false prophet are the Protestants Etazini. Poukisa? 'Cause sèl Adventist kenbe vrè jou pou adore Jehovah. Tout lòt is pitit Catholic legliz. Pitit the prostitute ni pale pou Apocalypse. The false prophet. And Jehovah di nan verse 20, li ap voye the bèt and the false prophet nan dife. Poukisa? 'Cause li stretch men li pou shake men li avèk legliz Catholic, avèk the Catholic system. And pou fòse moun pou adore imaj. E lonje men sa yo, se yon inyon y ap pral fè, ou konprann, pou tout sa k ap fè, tout sa k ap fèt la la, tout chemen sa l ap mennen yo tout vè Lawòm. Amen. Ou konprann, sa vle di, tout sa y ap fè a, se pou ale The bèt of Apocalypse 19. Yep. But, you know, prophet. E sa k fè anpil tan m santi m fè mal lè m wè pafwa yo konn ap voye imaj tèl advantis ki jwenn avèk pop, ou konprann, tèl ansyen, tèl gwo tèt ki nan, kòman yo di bagay sa, General Conference, right? Nan konferans la, t al nan tèl reyinyon avèk pop. Li pa bon, si ou menm w ap li vrèman vre pawòl Bondye a, w ap wè w pa dwe ladan l. Paske sa li menm li pale vrèman pou moun sa yo. And ou gen yon gwo dife ap tann, tout moun vle, 'cause Bondye pa ranje dife pou lòm, li ranje li pou Satan. Ou konprann? But ou vle, ou ap swiv. Ou swiv Satan, dife ap pou ou tou. Wi. But that, e pa plan Bondye gen pou lòm. E Bondye li menm, Bondye li menm, dezi pa l, se pou l wè tout moun sove. Amen. E se sa k fè Bondye li menm li poko retounen. Anpil moun ap di, ah, Bondye p ap vini vre, pa vre non. Lè w li nan Bib la, Bondye li menm li poko retounen paske l ap bay anpil moun tan pou yo repanti. Amen. Ou konprann? Gen anpil moun, gen anpil moun ki repanti ane sa. Si Bondye te vini, yo pa t ap gentan sove. E gen ki nan wout pou repanti toujou. Sa vle di nou menm travay nou se preche levanjil, sone twonpèt la, epi pou tout sa k bezwen yo kapab reyini yo. Ou konprann? Sa vle di Bondye gen pou l retounen vre frè m ak sè m yo. E espri de pwofesi, nou pa adore Ellen G. White, men tout sa l di yo, yo ap akonpli vrèman. Paske se Bondye li menm ki enspire l. Se pa li ki nèke rete l fè vizyon. Se Bondye li menm ki enspire li. Menm jan Isaiah, Jeremiah, Daniel, Habakkuk, Joel, Jonah, menm prophets, Samuel, Ellen G. White pa different. Menm espri. Elijah, menm espri. Amen. Frè Maxime. Kidonk, e nou santi nou kontan paske Bondye li menm, li chwazi nou pou nou kapab kontinye sone twonpèt la. E ou menm ouvri zòrèy ou pou kapab resevwa pawòl sali sa yo. N a pral chante nan nimewo 115 ankò. Tande vous les clairons. Écoutez, écoutez, L'épouse en connaît le son. Jésus vient bientôt. Et dans l'allégresse, écoutez, écoutez, son cœur dit sans cesse, Jésus vient bientôt. La trompette a retenti, écoutez, écoutez, le feu il est minuit, voici l'époux vient au banquet des fêtes. Écoutez, écoutez, ouais, chacun s'apprête. Voici l'époux vient. Mèsi gran Kreyatè ankò pou gras e mizèrikòd. Mèsi pou yon bèl meditasyon. And pray ankò, Jehovah Jireh, silvouplè, continue pou voye le Sentespri pou tout zòrèy ap tande e tout pye ap mache. An beni jou sa, Senyè, avèk viktwa. E mèsi pou viktwa e esperans ou bay nou Apocalypse 19, verse 20. And pray tout zòrèy ap tande ankò, Senyè, ka jwenn nou nan viktwa. Nan non de Jezi Kris, m priye. Amen. Amen.